Hi guys, byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl pa w la ki se Lelene's Choice. Nan videyo jodi an nou vin pataje yon nouvo tretman kapilè ansanm avèk ou. Tretman sa li vrèman bon, li ranpli avèk anpil benefis pou pèmèt cheve w grandi olye ke yo kase. So premye engredyan ke n ap bezwen pou nou kapab fè tretman sa, n ap bezwen ze. Pou tretman pa m nan, mwen pran 2 ze, m ap itilize l pou m ka fè l. So n ap pran ze nou, n ap kase l, epi nou mete l nan veso kote ke nou pral fè tretman sa. So mwen menm m ap retire glèb lan ki nan ze a, ok. So m pa vrèman renmen l lè m ap fè tretman. So m ap retire glèb lan. Lè m di glèb lan, gen yon ti jèm. Jèm sa, se li menm m ap retire, ok. Paske lè nou fè l ansanm avèk tretman, li konn arive kole nan cheve nou. Kounye a la, nou genyen 2 grenn ze nou la nan veso an. Sa nou bezwen, n ap bezwen yon lwil prefere ke w konnen ou menm, cheve w pa gen ankenn pwoblèm ansanm avèk li. Po tèt ou p ap janm genyen ankenn pwoblèm pou l grate w, pou l rann ke yo kase pito. Ou ka itilize lwil maskreti, ou ka itilize lwil kokoye, nenpòt lòt lwil ke ou menm ou genyen. So mwen menm, sa se yon lwil ke mwen menm mwen te prepare, ke mwen itilize nan tretman pa m nan. So sa ke n ap fè kounye an la, n ap asire ke nou bat ze a byen bat, ok? Pou nou kontinye ansanm avèk tretman an, n ap bezwen kafe. Mwen menm m ap itilize Nescafe, paske se kafe sa ke mwen genyen e se li menm ke mwen plis renmen itilize. Ou menm ou ka itilize nenpòt lòt kafe ke w genyen. M konnen gen nan nou ki pral poze m kesyon k ap di m èske kafe Ayiti an nou ka itilize l? Wi, ou ka itilize l tou. So, sa ke m ap fè pou tretman pa m nan, m pral pran yon kantite kafe epi m mete nan ze an jan ke n ap gade a, ok? So, mwen mete 2 kiyè. Ou menm si ou mete 2 kiyè kafe, ou wè li pa sifi, ou wè l on ti jan likid nan men w, ou ka kontinye mete kafe toujou pou l ka vini on ti jan epè, ok? Tretman sa se youn nan tretman natirèl ki vrèman bon, k ap kapab ede w pou cheve w kapab pwofite pou yo grandi. Tretman sa li trè pwisan pou l kapab ede cheve w. Si pa egzanp ou wè y ap kase san rezon, ou wè cheve w ap tonbe, bò tèt ou ap kale, ebyen fè tretman sa, li vrèman bon, l ap kapab ede w. Ze an avèk kafe an plis lwil lan, li vrèman bon. Rezon ki fè nou itilize lwil lan, se paske nou bezwen, lè ke nou fin mete tretman sa nan cheve nou, lè ke n ap pase men nou ladann pou li yon ti jan asoupli. So nou pa bezwen pou cheve an rete pou l vrèman rèd rèd, ok? So kounye a la, jan ke n ap gade an, tretman nou prè pou ke nou itilize l. So tretman sa, w ap fè l jan ke mwen montre w lan, epi w ap mete l nan cheve w. Asire ke w mete l nan tèt ou avan ke cheve w lave. W ap kite l repoze pou apeprè 30 minit. Apre sa, w ap lave l avèk chanpou epi kondisyone. M garanti w, w ap jwenn yon bon rezilta. Tretman sa, ou ka fè l 2 fwa pa mwa, li vrèman bon, l ap kapab ede w pou kapab stimile pous nan po tèt ou epi pèmèt cheve yo kapab grandi. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye, pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!